M ap salye nou, m fè ti videyo sa pou m moutre nou papye n ap bezwen pou n al mande pèmanans definitif la. Premyèman, n ap bezwen kazye jidisyè la. Dja nou konnen Ayiti k ap ba nou l, se Ayiti pou l soti. Epi n ap bezwen sètifika vwayaj. Sètifika vwayaj n ap bezwen pou n jwenn li, nou prale nan PDI, PDI ap ba nou l. N ap bezwen sètifika kazye jidisyè isit la. Nou prale nan Registro Civil, Registro Civil ap ba nou l. N ap bezwen kopi viza a kote yo te estampa l sou paspò a pou nou. Viza yo te mete sou paspò a pou nou, n ap bezwen fè yon kopi l. N ap bezwen kanè Chili a. Viza tanporè a, se li menm ki rele kanè a. N ap bezwen yon kopi l. N ap bezwen yon bout foto 3 pa 2 kote k ap gen non nou konplè avèk nimewo RUT nou. N ap bezwen yon kat, yon lèt nan bon kreyòl la, lèt sa ki eksplike rezon ki fè n ap mande pèmanans definitif la, rezon ki fè nou vle rete viv Chili. Lèt sa li tou senp, sa se yon modèl, nou ka itilize modèl sa pou nou fè pa nou an. Nou pa bezwen al peye yon avoka kòb pou l fè l pou nou. Li pa bezwen gen so avoka ladan l. Epi n ap bezwen sètifika ou te anrejistre dènye viza a nan PDI. Ou te genyen l, si l pèdi, w ap tou ale nan PDI ankò, PDI ap reba w menm papye sa, menm sètifika sa. Lòt bagay n ap bezwen, ke m pa genyen la, n ap bezwen yon kontra pou nou mande pèmanans definitif la. Mwen remèsye nou, mwen mande pou nou pataje videyo yo, jan m sot eksplike nou an la.